yo menm? Ah, nou la wi, lakay nou m vini la wi, kote n soti la? Lekòl nou soti? Lekòl nou soti, se l ap fè pye nou blanch chak jou. Kòman fè pye nou blanch lan pitit? La pitit wi cheri. Sa n ap fè pou nou? Anpil bagay sèm. Kounye a bon moun pa jwenn travay nan peyi sa kounye a la. Mè wi, mèsi manman, depi se lekòl ou toujou konsa, ou toujou la pou pale. Kot manman m ale? Wè m te menm deyò. Mezanmi. Epi chita non. Chita non. Ou pa t menm bezwen di m chita non, m pa t gen Kot sa li la? Mezanmi pitit. Sa n regle menm? Ah, lekòl fatig. Pitit se pitit. Ou wè nan lè n ap vini? Men nou menm k ap pran l, paske li p ap itil nou anyen. Li p ap itil nou anyen, kòman sa? E ou di sa wi cheri. Ou pa janm konnen. Gon moun ki fini lekòl yo, ki gen diplòm nan tout bagay. Nou pa wè sa y ap fè, vann dlo. Paske moun sa li menm li pa. Vann jeans, vann rad e sa yo sèlman. Kou nou pa konnen cheri, ebyen nan peyi l ap rete tout tan. Ou pa janm konnen pitit, ou pa janm konnen kot dlo soti nan klima. Ebyen lè nou fin rive mwen menm, lè sa lè m wè nou fin rive a mwen menm m a gade si m ka fè pa m. Ebyen lè w wè nou rive a, piga w rayi nou pou sa non. Non, paske nou p ap rive Ayiti. Nou p ap rive, ebyen cheri rete la pou wè. Rete la pou wè. Mèsi pitit. Ou menm fè limena. Ou menm kite nou la pitit. Ou menm pa fè limena, fè pye w blanch nan mache devan lekòl. Oh, e ou di sa wi cheri, ret la pou wè. Rete gade pou wè. Anyen l p ap itil ou cheri. Ebyen ok cheri. Itil nou sèm. W ap dekouraje nou la menm. Tou fatige nou deja. Nou vini la menm manje nou poko menm manje. An sa fò chita ou pa bezwen anyen. M pa bezwen pran anyen. Ou nan sa w pran ou menm? Sa w pran? Oh, manje cheri. Nou manje, nou manje nan lekòl la. Kisa w pran nan kisa w ap pran? Sekretarya. Ah, patwon an pral mete kouto konprann. Oh, e ou di l wi cheri. Ou menm ki di l, sa se nan tèt ou li ye. Oh, oh, mwen ye dèyè. Kounye la, patwon an pral dakò pou vini chak jou nan travay li a, ou pou byen bèl pou l pa di w anyen. Oh oh poukisa m te aprann li e kòb mwen m te depanse m aprann li wi. Wi e mwen paske w pap janm jwenn travay wap oblije kite l manyen bouda w. Oh cheri rete la pou wè wap. Se Youz la menm nou pa gen kontwòl li menm. Youz poko sot lekòl non cheri ou konnen nou relache pi bonè. Nou relache pi bonè. Yon lòt enfimyè malad ankò chak jou lal lekòl bon sa pi mal pase nou paske enfimyè yo menm yo pap vin lopital Ayiti pa gen anyen yo pap vin lopital pou yo al travay menm staj yo pap ka fè. Oh menm si nan peyi an pa gen lopital fòl met yon bagay nan tèt li li paka rete non paske nan peyi an vire tounen tande aksidan moun pral nan pwogram moun ap blese li ka itil moun yo pa janm konnen. Se sa lap fè yo gratis. Ebyen. An palan de sa pitit, banm nouvèl manman kòkè a non. Ah manmanm la wi lap pede pale anpil nan tèt mwen chak jou wap fèl pale. Bon pou jan w ye la pou ou pa pale, l gen rezon. Kijan m ye? Oh, ou deteryore nèt, ou m pa konprann ou menm non. Mwen m pa wè sa non. Menm Mitchie m te konnen, e pa li t la non. Wè lap janm wè sa. Nan radote la m ale tande. Men wi manman, nan radote. M ap kite nou pou nou. Depi w nan pale pou byen ou gentan fache, ou gentan ale. M ale, na wè. Dakò manman. Salye manman w pou mwen. Bye. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Nan Jan 3 vèsè 16, nou di konsa, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne se périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Vi etènèl sa, frè m ak sè m yo, nan kisa n ap jwenn li? Se lè nou respekte 10 kòmandman, nou respekte lwa Bondye. Paske, kontra latè gen pou l fini, tout bagay se ale yo prale. Vetas Motion CPD. Gade tout wil Dexter k ap snife. Nan labo a pil kò k ap trase. Nan bakòp la pil dwòg k ap pase. Yo ka riye jan dwòg la debake. Kòb k ap redi lajan n ap separe. Pase kout la tankou Pablo. Vire vire tankou Pablo. Fè tchenn la fè san kou Pablo. Gran chapo lwa tankou Pablo. Jere blòk ou tankou Pablo. Vire vire tankou Pablo. Pase bout la tankou Pablo. Vire vire tankou Pablo. Pase bout la tankou Pablo. Tanperaman kon. Gason gwo glas mesye. Sa gen la, sa gen la menm. Sak nèf, sak nèf, sak nèf. Pa gen nèf. Ah, mesye pa fè nèg gwòg non mesye. Mesye oh. Non monchè pa fè nèg tafè papa. Sa se ou ki chwazi pran tafè, pa fè nèg tafè non papa. Pa di m, pa di m ou vin la san materyèl ou non. Oh! Se mafya pa mache san bagay non. Mafya pa mache san zam non baz. Yo di m devan pyeje tou. Devan pyeje patizan. Manch fè toujou la papa. Pa gen anyen non baz. Sa k regle piti? Monchè, n ap fonksyone menn nan yon peyi menn nou pa ka konprann. Pase menn tanto menn yon semèn menn lajan ap antre menn yon lòt semèn ou pa wè nèg yo se pati. Bagay sa mal menn. Nèg pa di anyen. Nèg pa di anyen. Yo fè street sa k tonbe menn pa gen anyen k fèt. Shit. Ti mawozo gwo soulye konsa. Konsa nan ti mawozo. Sa sa ye la, yon 7? Yon 7 pou soulye. Ah, ou gen bagay non, ou gen bagay. bagay nan men w, monchè. Nenpòt 700 a 800 dola us nan men w la. Ah, m konnen w pa fè fly, m konnen w pa fè fly, papa. Se pa fè kou rate, non. Non, se pa blue. Kou rate k ap fèt nan bagay yo, non, papa. Se sa k jene. Ebyen, nou la n ap gade, men nou konnen. N ap veye deyò a. Se bagay yo ye. Se bagay yo ye. Mesye, retou men, mesye, m gen yon bagay la, mesye. Fò n ban m yon bon bòs, men, paske bagay mwen ap pede chofe, men. M soti, m pa soti avè l. Sa pase. L ap pede chofe, men. Ou pete twòp ladan l. Pete serye. M di nou, nou nan moman la, mesye, pral gen ratman bal, fò n jere bal nou, wi, paske nou se bay depite, bay senatè, nou sa. Se sa yo kanpe, papa, pa fè bagay sa ankò, non. Yon ti bagay non depite, m ap jwenn bagay sa ankò, papa. Sa di, nou menm nou pa ka nan kidnapin. Sa di, Non, monchè. Nou ye, nou ye, frè, monchè. Fò n gen bagay nan men nou. Men nou pa nan bagay kidnapin, men. E ke bòs yo rive sou nou. Wè, sof ke fòk nèg yo rive sou nou an. Fò nou fonksyone, men. Se kou koulye a, m panse ke nèg yo ap rive. Ah, konsa, men. N ap swiv sa k ap fèt. Ah, konsa, men fò n gen son pou fè. Nèg pa bwè san gwòg, e gwòg pa bwè san son, non, papa. N ap tann yon ti Pablo la, papa. Ah, men n lage l. Di fò pa fè dil, nou toujou sou men lè n ap fè dil. Si w pa gen kè, pa mande vin fè gè. Tout nèg ki la, paradi n se lanfè. Pa gen fistre jan n ap pase kont la. Madanm ou wè l li mande pou l ret la. Gen dwa k ap fèt, like TVA. Depi flanbo bitches gade tèt mwen. Nou pa janm rate men mon. Pwoblèm, madanm. E ban mwen 2 minit nan tan w m kapab pale w de Jezi. Nan Jan 3 vèsè 16, li di konsa, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son. Tande, tande. E pa preche w ap vin preche m la? Bon, Bondye vle sove tout moun. M ap pase nan wout mwen, m ap pase byen serye, w ap vin kanpe, w ap vin rele m pou vin preche m levanjil. Ou wè m se bon moun ki ka fè levanjil? Nenpòt moun ka fè levanjil. Oh, pa fè m bagay konsa. Lè w ap preche levanjil, gade vizaj moun ou yo, tèt mare mwen menm. Èske w wè m se yon moun ki ka fè levanjil? Ban m di w, ou pa sipoze. Pa fè m sa, ou pa sipoze wè m ap pase pou w ap vin rele m pou w ap ban m levanjil. Ban m di w ti pawòl cheri. So, M pa bezwen tande sa w ap vin di m nan la. Ou wè vizaj sa w ap gade a la, gade l byen pou lè w ap preche levanjil nan tout lari, pou w ap lè w ap fè tenten w yo pou w ka wè vizaj sa pou w pa janm kanpe l ankò tande. Pa janm fè m tenten konsa ankò. Ou wè m ap pase w ap vin rele m. Ou wè ou pa wè jan m abiye? Ou wè tèt mwen mare? Ebyen oke, ou gen pou w ap peye levanjil la. W ap jwenn li. M tou deja, san m deja gate la, nèg la ap vin jwenn mwen ap vin preche. Bonswa manmi. Sa w gen la, bon m di bonswa ou pa reponn. Tankou ou menm menm, ban m poze w yon kesyon pitit. E pou mwen w vini? Kòman sa e pou m vini an manmi? Sa m fè w? An depi maten pou yon jèn fi leve l kite devan pòt kay li, chanm kote w dòmi ou pa netwaye l, ou pa fè anyen anndan yon kay, ou leve, ou gaye. Ou ka pran yon bòn pou fè tout bagay sa yo. An pran yon bòn aprè tout sa m ap redi fè pou w la, moute sou tèt machin. M pa t di w fè l. M pa t di w fè l. Ou chwazi fè l. Hee Jewova, bagay la chanje. Avè m wi w ap pale konsa Mitchi. Detwonpe w bon. Kisa? Anhan, karanm ou pran fil. M soti, m pa menm fè yon pil tan deyò, m vini kounye a la w ap di konsa, si m sesi, si m sela, bagay kabann. Ou wè kabann nan degaye, ou te ka ranje l pou mwen tou, e pa manman m ye? Sa vle di ou kòmanse varye kounye a gad jan w kanpe w ap pale avè m. Ou bliye kiyès ki mwen, bay pou m voye w al tonbe jis sou adoken an la. Ou fin di sa w t ap di a? Pitit. M gon sekrè pou m ba ou. M gen pou m mete w chita. M eksplike w, lè sa a w a konprann lavi, tande. W a konprann. Epi demaske w devan m nan. Maskarad. Hey, pitit. Mitchi deranje nèt wi. Oh pitit m sezi wi Mitchi m te konnen e pa li m wè la non pitit. Sa misye mwen pitit an pitit sa fè manman l tonbe tansyon. Oh ou pa tande l pa aprann anyen non depi lè Mitchi fin tèmine etid li li pa janm aprann anyen chita al nan plezi. Si l bon pou li la wè l pitit. Ebyen l ap wè li cheri ou pa tande pou n ap pale avè l li gentan pran nwaj l ap wè l gentan fasil leve l al ale. Ale pitit. Sa n ap di l lan pa enpòtan. Ebyen li gen pou l wè li cheri li gen pou l wè l. Si l bon pou li la wè l. Pi devan la konprann pouki. L ap konprann. Pou mizè m pase a Mitchi, sakrifis m konnen m ap fè pou Mitchi nan lavi m, jounen jodi a men sa pou Mitchi ap remèt mwen. Oh oh, mezanmi rat ba komè m. Antre non cheri, m gentan wè w wi sè mwen. E sa m konnen, oh m pa chita sou yon tab ou menm. Pitit, humm. Mitchi k ap touye m, Mitchi sot ban m yon seri de repons la, se ti kout dlo m kouri vin bwè makomè. Ou pa janm pa nan pale anpil avèk Mitchi, sa k pase ankò? Menm bagay yo, sòti, fè jounen deyò, m pa konn ki kote l ye, pou tifi a al aprann yon bagay, li derefize, se banbile, met ti tèt bagay sou li pran plezi, m pa konn sa pou m fè a Mitchi ankò non makomè. Pwoblèm pi lwen. Chita sè m, chita. Bon m chita, chita pitit mwen, pitit ban mwen non. M pa kapab makomè. Kòman Mitchi sa, kote li? Kounya la la, fi a la wi. Li la. Ou tèlman sitire Li antre nan chanm li la. Makomè m pa kapab ankò. Men jan w wè l la depi maten. Bon, tèt la gate. Twòp sitirans wap men. Kounya la wap bezwen wè nan redi lesiv wap achte bidon lèt bay jèn fi bwè oh oh. Tout sa l mande m fè efò. Tout sa l mande m fè efò. M al travay kay moun wi makomè. Bon m konn tout bagay si moun nan tèt nan tèt kan. Bon wi. Men jan w wè a wi sè m. Sa kounya la pitit. Sa ap fini makomè. Ou pa di pitit sa ou redi leve l san papa? Ou pa di l sa? Li pa konn sa? Li konn sa wi. Ou pa di l tout sa w ap fè pou li? Lavi a woz makomè kite l. Bagay sa yo mwen menm e lakay w pou m wè l. Men sou fyèl li m ap mache tou. Li p ap demerite. M ap mache sou fyèl li. Bondye fè l konnen m fòkè. Li konn sa byen pa moun k ap di l sa. Li p ap demerite. Bagay la pa bon konsa. Li kòmanse twò demwazèl. Siman nan renmen. Kòmè m tou pa rete wi. Se de pasaj m te ye. Ou konnen depi m nan bren an fò m pase wè w. Men ale non sè mwen. Antoulèka w sonje m pale w bagay Mitchi sa, w ap mouri pou toujou. Mode mo. Sa ka la ka wè l.